Pode falar que eu cheguei. Cheguei, chegando. Cheguei! Bonsoir tout moun, se Kelida Gina. Jodi a m vin avèk yon bèl videyo pou nou, ou ka deja wè tit lan ki se 10 bagay ki ka fèw pèdi nèg ou. Ou ta renmen konnen 10 bagay sa yo, pa vre? Pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon like nan videyo sa pou mwen, swiv mwen sou Instagram ki se Kelida Gina, paske ou ka, m ka poste yon videyo ou pa jwenn notifikasyon, depi wap swiv mwen sou Instagram wap deja wè m poste yon videyo, pa vre? Wè, nou ka wè m fè yon gwo silans sou chanèl la, pa vre? Nou va ekskize m pou sa, paske gen anpil bagay m ap regle, sa koz mwen pa ka poste videyo, ok? Nou va ekskize m pou sa. Wè, nou pral pale. Ban m di nou, ban m kite w, ban m kite w la, paske m ap retounen back pou w ak videyo, pa vre? Voltey! Mwen retounen back pou nou. Nou pral pale de 10 bagay ki ka fè w pèdi mari w. M konnen w renmen mari w, pa vre? Ou renmen mari w, ou renmen mennaj ou. E ann evite fè sa yo medam, pou n pa pèdi mari nou, pou n pa pèdi mennaj nou, pou n pa avèk moun nou te planifye pou n fè vi nou an, pou nou pa pèdi li, pou nou pa rekòmanse ankò. Pa vre? Sa yo, gen plis bagay toujou ki ka fè w pèdi mari w. Men sa yo, mwen chwazi 10 nan sa yo pou n pale de yo, ok? Wè, premye bagay ki ka fè w pèdi mari w ki se egzijans. Gason pa renmen fanm k ap egzije l. Nèg sa se papa w li ye? Gade koze! Ou mande twòp bagay! Wi, s on bèl jès pou gason fè mennaj li, m pa konnen, yon sipriz, li achte bagay pou li. Men kòmsi ou pa ka pran l kòmsi se papa w li ye, se li ki mete w sou tè. And ou se cheri, cheri m bezwen sesi, cheri m bezwen sela. E sa k konn pi rèd la, defwa ou konn menm wè moun nan p ap travay. Oubyen tou nou konn wè moun nan poko ka achte sa n mande a. Men dèske nou wè sista genyen ni, lòt zanmi w lan genyen ni, o m pral mande, m pral mande msye l. Si l pa ka ban mwen l, ke l ban m lablanch. Ki fi konn di sa, ou konprann mwen? Gason pa renmen sa yo. Ok, ann eseye fon jan, ann eseye, si w renmen mennaj ou oubyen w renmen mari w, ann eseye fon jan pou nou pa pèdi mennaj nou, pa vre? E dezyèm bagay ki ka fè w pèdi mennaj ou, ki se maledve, ok, ou pa respekte mennaj ou, ou pale avè l nenpòt jan, ou pa respekte fanmi l, ou pa respekte zanmi l si gon moun la avèk li, ou pale avèk li nenpòt jan. Non, gason an pa renmen sa, ok. Gason sansib pou manman l, ok. Gason pap janm dakò kòmsi pou ap joure manman l oubyen ou monte sou manman l jan w vle, ou pa gon ti kras respè pou fanmi l. Gason pa renmen sa. M pa voye pyès moun fè bòn gason, fè bòn fanmi gason, m pa voye pyès yo ba w love lan, ba yo l back ok, si yo pa ba ou l tou, toujou renmen yo, men ou dwe yo anpil respè ok, men m pa voye w achte figi pyès moun ok. Wè, ki twazyèm bagay ki se pye lejè, gason, sitou gason ayisyen, gason ayisyen mèt ap twonpe w li pap janm dakò madanm ni twonpe l, ou ka konprann mwen? Gason an plis santi l fyè ok mari madanm li genyen sèl li menm mennaj li genyen sèl li menm ok sa ka koz ou pèdi mari w ok sa ka koz ou pèdi mennaj ou an nou n ap chèche yon jan pou n fè yon jan ok pou nou kapab kenbe relasyon nou ok paske m konnen w renmen mennaj ou pa vre wè ok pou Katriyèm nan ki se, katriyèm nan ki se manfouben. Gason pa renmen fanm manfouben. Lè w te renmen avèk mennaj ou, ou te konsa chak jou. Mete m cute, bagay sa yo, mennaj mwen pral vini, bagay. Men kon w fin marye oubyen m pa konnen kon w fin nan kay ou te deja di, mwen menm m fin achte, m fin vann. Ou pran kò a ou lage li. Mari w vini la li jwenn ou pye w tou sal, ou fè manje w chita nan kwizin nan pou manje l, epi mari w ap manje sou tab. Sa sa ye la? Fon jan. Men non, si mari w twonpe w la se ou ki koz, si l ale la se ou ki koz. Gason an renmen lè l vini pou jwenn madanm li santi bon ok and si l kole bò kote li gason renmen sa ou ka konprann wi lè l santi l pi byen banm di w menm si l al wè yon moun nan lari an ah sa ok sa pa ebranle m paske madanm mwen fè sa w deja sa pa ebranle m paske lè m rive lakay mwen m ap jwenn madanm mwen konsa deja ou ka konprann mwen men lè l vini l gentan konnen l pral jwenn ou oh men non vanjan. Ok gason pa tolere fanm manfouben ok. Ok pou senkyèm bagay ki se tripotay gason pa tolere fanm tripotay gade gason pa sipòte bagay sa chak jou nou zen chak jou ap vin poze kesyon lakay ou e kote madanm ou madanm ou di tèl bagay e men yon pakèt moun vin mande w zen non. Ban m di w, l ap fatige ak bagay sa yo, l ap fatige. Ou konnen gason pa renmen pil pale nan tèt li. Fon jan, ok, lòt tripotay ou menm fèzè. Ou ka konprann mwen? Pa egzanp, mari w oubyen mennaj ou pataje yon bagay avèk ou, ou rele fanmi w, ou rakonte l. E sista, ou rele yon zanmi w, ou rakonte l. Ou di l tout bagay nèt, men non, li pa di w bagay pou te di moun. Se sèlman li avè w ki pou konnen sa. Ann fon jan, ok, sa ka koz ou pèdi mennaj ou, sa ka koz ou pèdi mari w. Wè. E pou setyèm nan, non, pou sizyèm nan ki se paresseuse, ok. Gason pa renmen fanm ki paresseuse. Pa egzanp, li nan yon relasyon avèk ou, oubyen yo nan yon fwaye, kòmsi li santi se sèl li ki nan fwaye a. Paske se sèl li menm k ap panse, and lè m di w se sèl li menm k ap panse, paske se sèlman li menm k ap travay. Ou pa vle travay, ou sèlman depoze w yon kote, mari m ap fè sesi, mari m ap fè sela, men non, s on moun menm jan avè w li ye, l ap fatige, l ap bouke, l ap santi l nève. Lè sa w pral di l pa yon bon moun, men se ou ki koz. Ou depoze w yon kote, bon m di w gen biznis, ou pa vle, ou pa vle kòmsi fè anyen. Non, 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 non. Ban m di w yon bagay, Si mari w ap travay, w ap travay. Pa egzanp, mari w ka antre 5000 dola pa mwa, ou menm ou p ap travay, ap toujou gen menm 5000 dola sa nan kay la. Men si w ap travay, li ka 10000, li ka 11000, paske ou pa janm p ap menm konn si salè pa w la p ap pi wo pase l. Li ka 9000, li ka 8000. Si nou te gen yon plan pou n achte yon kay oubyen yon machin nan 5 an, men dèske w ap travay, n ap ka achte l nan 2 zan, n ap ka achte l nan 1 an edmi, n ap ka achte l nan 3 zan. Men si w p ap travay, n ap achte l nan 5 an, nan 6 zan, nan 7 an, paske ou pa janm konn sa ka pase nan kòb k ap sanble a. Li ka pase ankò. Nou pa menm ka menm gentan achte sa nou bezwen achte a. Lè sa moun nan l ap santi l nève. Mezanmi m gen 8 an ap travay avèk yon dam mwen marye, m pa ka reyalize anyen avè l. Dat mwen nan relasyon sa, kisa nou fè? Kisa nou fè? Kisa nou fè? Se sa w l ap met nan tèt li. Ou ka konprann mwen? Pa egzanp, lè l wè yon zanmi l menm ki te gen yon lòt relasyon, oh, li rankontre zanmi l, oh, m rankontre kòlèg mwen, madanm ni ap travay, yo sesi sela, men tout sa yo te gentan fè, men sa yo gentan fè ansanm, men nou menm ki marye anvan yo, ou tèlman pa vle fè anyen, ou sèlman depoze w yon kote, l ap pale! Ou ka konprann mwen? L ap pale, ok, ann fè yon jan pou nou aranje sa, pou n pa pèdi mari nou, ok? Pou n pa pèdi mennaj nou, wè. Setyèm nan ki se brital. Gason pa renmen fanm ki brital. Gen fanm depi w pale avèl li tèlman wè li pran w konsa li fè w yon lè li pa trap. Anpil moun fè sa. Men se pa kòmsi se pa egzanp se mennaj ou ap pale avè w. Tankou gen moun ki vin sou ou pa egzanp se pa mennaj ou moun ka vin sou ou, ou sipoze voye l ale ou pa atrap li. Ou ka konprann mwen? And si mennaj ou ap pale avèk ou, ou pa ka nan Ok mari w di, mennaj ou di, cheri, se sa w genyen? Ki pwoblèm ou genyen? Ou konprann mwen? Ou deja voltije li. Non, non, non. Cheri, kote w te mete bagay sa? Ou te gen yon bagay pou ou? Wè, non, non. Epi ankò, gen fanm ki renmen kipe. Tout bagay li kipe. Kòmsi, oh Jesus. Wè, lè w konsa, gade, l ap menm gen kòmsi, si l mennen w kòmsi pa egzanp, ou bò zanmi l oubyen ou bò fanmi l, l ap toujou pè pou l pale avè w. Fanm sa m konn se yon maledve li ye, se yon brital li ye. Si m al di sa l pral mal pale avèk mwen. Li toujou pè, li toujou strese paske, non, Jesus. Wè, ann fon jan. Ok, ou renmen mari w pa vre? Fon jan. Ok, pou uityèm ki se otoritè. Gason pa renmen fanm ki otoritè. Kòmsi nan fwaye a se ou gason, ou pran pantalon ou bay mari w jip la, ou pran pantalon ou bay mari w wòb la, ou pran pantalon ou bay mennaj ou wòb la, ou bay mennaj ou jip la. Non, se gason li. Menm bib lan di gason se chèf fwaye a. Kòman, kòman, kòman fè ou bezwen depase li? M pa di gason se chèf fwaye pou l bat ou. M pa di l pou l pran w pou yon timoun piti, pou l fè w sa l vle. Men, kòmsi gon seri de bagay, ou sipoze kite l, ou sipoze kite l anlè. Paske li, li dwe pi wo, ou konprann mwen? La l santi l byen, ou ka konprann mwen? Wè, se gason li ye, li gen plas li, ou ka konprann? Gason pa tolere sa, ok? Nou sipoze fè pridan pou n pa pèdi mennaj nou e mari nou, wè. E pou nevyèm ki se Evite anpil zanmi gason. Pa egzanp, jodi lundi ou ak mennaj ou, oh cheri, sa se best friend mwen, sa se zanmi m. Demen, menm bagay la. Nan 3 jou, menm bagay la. W ap prezante de tanzantan ou prezante l yon zanmi gason diferan. Ban m di w, gason gen anpil brain. L ap deja kon, tèt li gentan fè yon pakèt travay, ok, li gentan ap panse yon pakèt bagay. E sa k konn pi mal la gen anpil fi ki konn kòmsi de tanzantan w wè sou stati yo, best, best friend, new friend, ti gason lèd de moi. Non, non. Mezanmi, ou gon mennaj, ou gon mari. Kòman w fè detanzantan ou se yon best friend, ti gason lèd de mwa. Non, non. Gen gason ki pap pale lè l wè sa yo. Gen gason tou men k ap pale, k ap reklame. Menm kote a. Ou konprann mwen? Wè. La, si l reklame pou yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, l ap prale, li p ap rete. Ou konprann? L ap al chèche yon lòt. L ap prale, l ap bay vag. Wè. Nou dwe fè pridan avèk sa, oke? Pou dizyèm ki se, evite bay telefòn plis tan ke lè w avèk mennaj ou, oke? Evite kòmsi pran telefòn nan kòmsi se se telefòn nan ki avè w men se pa mennaj ou a. And mennaj ou avèk ou, ou nan yon telefòn, ou se, te m chèche pran telefòn mwen. Ou se, eh sista, bagay sa yo, ou tèlman gen apèl. Pandan w ap pale avè l la, ou te gentan gen pòt 10 moun k ap rele w. M di w, gason pa tolere sa. Ou konprann mwen? Si premye fwa li di, non mon chéri m pa vle sa, aranje sa, ou dwe aranje l. Men si sa rive 2, 3, 4 fwa, 5 fwa, ou pa bezwen pè, l ap dekouraje e li menm l ap mande bay vag. Ou konprann mwen? Si w renmen mari w, ann eseye evite tout 10 bagay sa yo mwen di w la pou n ka kenbe relasyon nou, pa vre? Oh! Di m si w te renmen videyo sa, nou menm gason yo, di nou si, nou menm mesye yo, di nou si, di m si nou te renmen videyo sa, kite yon like nan videyo sa pou mwen paske sa ap fè m byen. Medam yo, di m si nou te renmen videyo sa e si nou ta renmen pou m pale de 10 bagay ki ka fè w pèdi madanm ou and yon gason ka pèdi fanm li, fè m konnen an kòmantè, m ap vin avèk videyo sa pou nou. Ok, se la m te vle rete avèk nou. Babay! Tchao!